Bonjou, bonswa tout entènot ki toujou ap swiv nou sou YouTube. Jodi a nou pote yon sijè espesyal pou ou kote ke nou pral pale w de prezidans amerikèn nan, de tranzisyon ki fèt de Donald Trump a Joe Biden. Men nou pap bliye ke Donald Trump nan pasaj li nan Mezon Blanch la, li fè listwa e li kite anprent li pou dèzane a veni. Pami bagay ke Donald Trump kite kòm eritaj pou Joe Biden, si n pran retrè a l'OMS an 2020, mauvaise gestion du coronavirus qui a causé la mort de environ 400 000 Américains, e retrè sur accord climatique, pa bliye ke akò klimatik yo, chanjman klimatik la, li se prerogativ majorite eta ki egziste nan mond lan. San n pa bliye tou lafè des Dreamers avèk 700 000 jèn ki san papye Ozetazini, inegalite sosyal, rasis, se tout eritaj sa ke Donald Trump kite pou Joe Biden. Men nou pa bliye tou ke Joe Biden, dès son arrivée à la Maison Blanche, li gentan pran diferan mezi pou redrese la bak. Non pa m se John Kerry Supri e n ap mande w rete sou chanèl la, abòne si w potko fè sa pou kapab toujou jwenn videyo ke nou poste yo. N ap di w ke nou poste videyo ki trè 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 enteresan, bon pou n pa di menm sipè enteresan. Pa bliye kite yon kòmantè, rete sou chèn nan, n ap tounen touswit aprè jenerik la pou n prezante w diferan desizyon ke Joe Biden deja pran nan tèt peyi Lèzetazini. De manyè tradisyonèl, Joe Biden prete sèman 20 janvye 2021 an ki sot pase a. E Joe Biden rantre nan listwa Dèzetazini kòm 46yèm prezidan. Tout moun konnen Joe Biden se yon prezidan ki gen yon pasaj ki ekstraòdinè e yon pasaj ki antache tou, yon istwa padon ki antache de revè. Sètadi si n pran sur le plan historique, Joe Biden se pi jèn moun ki rive nan Sena ameriken an. Men san n pa bliye tou pasaj Joe Biden nan vi politik amerikèn nan, li gen anpil dram. Si n pran egzanp, li te pèdi yon pitit gason l e resamman li pèdi yon pitit fi l e Joe Biden toujou gen kouraj pou rekòmanse, rekòmanse a zewo e Joe Biden pa janm dekouraje, li toujou fè Lèzetazini youn nan priyorite l. Alò, jodi a nou pral pale de diferan desizyon ke Joe Biden deja pran nan tèt peyi Lèzetazini. Pami desizyon sa yo, Joe Biden anvizaje yon retou nan akò klimatik ke li te fè avèk peyi ewopeyen yo. Akò klimatik la se yon akò ki fèt pou yon fon komen pou pote de solisyon a rechofman klimatik la. Sepandan, Donald Trump li menm nan pasaj li te soti nan akò sa e te pèmèt Etazini sispann finansman ke li te konn bay pou lite kont rechofman klimatik la. Lòt akò ki te genyen ankò pa rapò avèk movèz jesyon de kriz kowonaviris ou kovid 19 ke Donald Trump te fè Ozetazini e misye tou li te estime ke OMS li pa t jwenn enfòmasyon ke Lachin te bay yo a tan e OMS pa t founi dè enfòmasyon a tan osi pou pèmèt aske Lèzetazini ta kapab fè fas a kowonaviris la, Donald Trump te deside soti nan OMS ki se Òganizasyon Mondyal de la Sante an me 2020. Donald Trump te deside soti nan OMS an me 2020. Ebyen, pami diferan desizyon ke Joe Biden deja pran yo, Joe Biden deja pran tout mezi nesesè e li gentan voye yon reprezantan pèmanan Etazini nan OMS pou al negosye sou reyentegrasyon Lèzetazini nan Òganizasyon Mondyal de la Sante e pou asire OMS ke Lèzetazini ap fè tout sa k posib pou kontinye bay kontribisyon l nan kad travay ke Òganizasyon Mondyal Lasante ap mennen nan mond lan. Lòt bagay ki genyen ankò, genyen tou yon sòt, genyen tou yon afè ki gen anpil ane depi ke l ap batay, depi ke gen anpil goumen k ap fèt, anpil diskisyon, anpil desizyon pran, men ki pa janm rive jwenn yon solisyon. Enben, afè sa a se afè ke yo rele les Dreamers. Les Dreamers se yon anviwon, yon kantite de timoun ki te antre Ozetazini de manyè ilegal, men ki pase dèzane, dèzane, dèzane ki pa janm kapab rive legalize. Ebyen, Joe Biden, pami desizyon ke l ap pran yo, li pran kèk desizyon sur le plan imigratwa ki pral favorize anviwon 700 mil jèn imigran ilegal jwenn papye. E se pa sèlman sa yo tou, gen de lòt moun ki pa konsène lafè des Dreamers, ki se de moun ki ilegal, Joe Biden anvizaje pwopoze yo aske yo kapab vin jwenn yon citizenship pou yon dire de 2 a 3 zan. Lòt bagay ki genyen ankò, Ozetazini gen yon pwoblèm rasyal. Lè m di pwoblèm rasyal la, sètadi ke gen yon pwoblèm ant nwa e blan. Tretman ke nwa yo toujou sibi, ebyen, blan yo pa janm sibi sa. Menm anndan sistèm nan tou, gen yon favoritism ki toujou ale vè blan atravè de sistèm de kredi, atravè lè sistèm jidisyè, w ap jwenn ke yo toujou penalize nwa yo plis ke blan yo. Sepandan, Joe Biden prevwa pou fè yon Amerik ki inifye. Inifye ke Lamerik de tous les Américains. Lòt desizyon ankò, pami lèkèl ke n kapab site, Joe Biden tou li pran desizyon pou aske tout moun ki ap travay anndan sistèm federal la kapab pote yon mas. Sètadi ke le port du masque est obligatoire, se yon mezi ki pran pou evite un rebond du coronavirus aux États-Unis. Menm si gen des enfòmasyon ki te deja flite, ki te di ke Etazini te deja gen yon revers du coronavirus, sètadi ke yon dezyèm vag. Lòt desizyon ke Joe Biden pran ankò, Joe Biden pran desizyon tou pou pèmèt aske gen plis entegrasyon ki fèt. Entegrasyon se dan le sans ke li toujou pi fasil Ozetazini pou yon blan reyisi ke yon nwa. San n pa bliye ke Etazini se peyi ki ofri pwosperite avèk tout moun, il suffit ke ou swiv tout sa ke sistèm nan etabli. Men sepandan, egalite de chans yo, yo pa fèt, yo pa ale nan menm sans. Sètadi ke li pi fasil pou yon blan reyisi nan sistèm nan ke yon nwa. Se yon pati nan ansanm desizyon ke Joe Biden pran nan premye jou ke li prete sèman nan Mezon Blanch. Se ansanm desizyon sa yo ke Joe Biden pran, san n pa bliye sa n pa site yo, paske dès son investiture, Joe Biden li pran 15 dekrè an total, e san n pa bliye tou ke Kamala Harris se premye nwa ki rive vis prezidan Dèzetazini, nou pap bliye an 2008, Obama se te premye ameriken dorijin afriken ki te rive nan tèt Lèzetazini. Ebyen an 2021 an, Kamala Harris se premye nwa ki rive vis prezidan. E yon lòt nouvote ankò, e Kamala Harris tou se premye fanm ki rive vis prezidant Dèzetazini. Alò nou panse ke nou pale de ansanm desizyon ke Joe Biden pran nan tèt Etazini dès son arrivée à la Maison Blanche. N ap di w mèsi, videyo a fini la. Pa bliye kite yon kòmantè, pa bliye poze nou kesyon. E si w potko abòne avèk chèn nan, pa bliye fè sa. Pa bliye tou klike sou ti klòch notifikasyon an pou kapab toujou jwenn nouvo videyo ke nou poste yo. Merci, à la prochaine.